sone. Alo? Wi, bonswa tonton. Wi, se Adou wi. Nan lari m ye wi. Diana lakay la. Wi, ou ka pale wi tonton, ou ka pale. Oh! Grann mwen mouri? Kisa grann mwen te genyen tonton? Oh mezanmi, mezanmi tonton, mezanmi tonton. Anben tonton m pral lakay la, apre sa m ap rele w ankò. Anben ok, dakò tonton. M pral pale ansanm avèk Diana. M vini mezanmi, m benyen sòti sòti m la, lalin pran m tounen. E mwen m benyen sòti. M al nan ti dlo m bwè. Bon m chita pou m ka tann Ado. M wè l pa janm vini non. Diana? Tann ap tann ou la Ado, m benyen sòti m pa Pitit on sezisman m sot fè la pitit on sezisman pitit Diana grann nou mouri. Kisa grann nou te gen? Oh! Sa grann mwen te gen la? Pitit, jan w tande a. Tonton Bwadòm rele m, e tout m nan lari a, tonton Bwadòm di m konsa wi, grann mwen mouri, sa k tchwe l? Sa k fè m plis mal la ankò, kisa tonton Bwadòm di ki tchwe grann mwen? Feblès. Diana, bagay la fè m mal pitit. M si tèlman sezi, m sezi Diana. Bon nou pa menm pran yon goud menm. Sa nou pral fè? Enben sa nou pral fè Diana? Ann ale kote pou nou wè si kote nou wè Fresnel pitit li ta prete nou yon ti kòb. Ann ale pou nou wè kote na wè Fresnel. Pitit m santi tout manm mwen fèb la. Sa n fè la menm? Alo? Bon, sa k ap fèt patnè m? Mwen anfòm wi, a m pa tande w. Bon, de medam m pral tcheke la wi. Bon, m gon nouvèl pou yo la, se yon nouvèl ki enpòtan anpil. Bon, m oblije, m pral kontre medam yo la pou m wè si m jwenn yo pou m ka ba yo nouvèl la. Aprè sa ou anfòm? Ou konnen, nèg anfòm. Ebyen m ap rele w talè. Oh, men m wè medam yo la, ou mèt akwoche. Ou mèt akwoche, m ap rele w talè. Ebyen pa gen pwoblèm. Bonswa, Fresnel, kòman w ye? Mwen anfòm. Ah, pitit nou vrèman tris. Kote nou ta prale la wi? Bon, se apèn m nan wout la, m tcheke nou la paske m pran yon nouvèl, bon m pa konnen èske nou ki ta konnen nouvèl la. Vini prete nan men w. M pa konn si w n ap jwenn li paske w konn kòman bagay yo. Kote nou p ap travay la pou n ap mande prete kòb, kòman n ap fè e kòb mwen an aprè kijan m ap fè Ou pa bezwen konnen lè prete nou mande prete, n ap remèt ou li. Bon, men m panse yon moun ki mande prete, si moun nan ap travay oudimwens li ka remèt mwen kòb la, men m pa wè ki kote enterè m pral tire kòb mwen an. Ebyen ou tou di nou pap kapab. Bon, paske se nou menm ki sipoze vini nan yon peyi, nou sipoze travay jis pou nou ede, men kounye a, bon, pou nou prete m kòb. Bon, m panse m pa ka fè anyen pou nou, paske se limena n ap fè. Nou p ap regle anyen, mete bout pantalon pa wè, mete bout pantalon, fè limena, m pa ka fè anyen pou nou. Sa vle di fòk ou te gentan rive jiske la mete ti bout pantalon e limena nou ye a, si w pa kapab di w pap kapab. Ou pa wè ki bout pantalon w ap mete? Non, non, se nou pap janm kite tout kote nou pase se yon sèl bagay n ap fè, fè jouda, oh. Bon, ok, ann pran pawòl kite pawòl. Apa m konn rezon nou se nan grangou nou ye. Wi, m konn sa, jouda. Bon, se vre. Ebyen nan grangou nou a al mache pale di grann nou te mouri nan grangou. Bon, se nan grangou nou ye vre, bon nou pap regle anyen. Gade lè w mouri e de sèkèy y ap fè pou ou. Lang ou nan youn, kò w nan youn. Paske nou twò tripotay. Se te pou verite, pa gen pwoblèm. Bon, se verite, bon, nou pap regle anyen. Gade grann nou kounye a pou nou pa wont, pou nou Brezil, pou nou Brezil. Gad lè ti chinwa, ala di beze ba di a. Vant krapo! Ah, kon zèl fèt.